Salut, bonsoir tout fanatik Michou Boul Sik ki sou chanèl mwen an. Kite m di w mèsi avan menm mwen kòmanse pale, paske ou toujou bay tan w pou tande tout videyo mwen yo. Ou toujou bay tan w pou gade m, ou toujou bay tan w pou tande m. Mwen di w mèsi pou sa. Mèsi avè ou menm ki toujou pran le tan pou pataje videyo mwen yo. E a chak fwa w pataje videyo yo, ou di m kontinye lage videyo pou ou. A chak fwa w pataje videyo yo, ou ban m plis efò pou mwen kontinye panse, pou mwen kontinye kreye de trik pou m lage sou chanèl la. Silvouplè, zanmi mwen yo, se sèvis sa m ap mande nou. Ede m pataje link videyo yo. Si w gen kominote nan YouTube ou, pataje li nan kominote ou pou mwen. Si w pa gen kominote nan YouTube ou, pataje l nan Facebook ou, pataje l nan gwoup WhatsApp pou mwen, silvouplè. E bon, ban m antre dwat nan sijè, nan pawòl m vle pale a. Jan n ap gade la, n ap wè foto Dema ki sou videyo a. Dema voye 2 foto sa yo ban mwen, l ap fè diskisyon avè m, di l se yon bèl gason. E li menm mande, Dema di m ke m mèt pataje foto yo pou m mande fanatik li yo, èske si l te grimo li t ap bèl oubyen si etan black la li bèl. Mwen m di Dema li pa yon bèl gason pou l poze sann. Nan 3 imaj sa yo n ap gade a la, Dema komedyen ki nan mitan an ki sanble yon dyab, ki sanble yon baka. Gade lè li. Dema ki an fòm grimo a, oubyen lòt mesye m wè k kanpe ki gen yon ti koulè nwa. M wè l pa mal nan foto sa. Kiyès n ap chwazi? Pou m byen di nou, sa m ap fè a la a, se pa mwen menm ki chwazi fè l, men se Dema ki mande pou m fè l. Si nou kwè m manti, m pral ba nou tande. Oke? Se Dema k mande pou m fè l, m chwazi, mwen fè l. Foto sa ki wouj la, poste l. Poste l. Di si Dema te wouj, èske li t ap pi bo gason? Poste tou de. Fè yo fè kòmantè sou li. Si Dema te wouj, èske li t ap pi bo gason? Ah, nou tande wi. Se pa mwen ki chwazi fè l, men se Dema ki mande pou m fè l. Mwen fè l, kounye a m ap tann avi tout fanatik yo pou yo di mwen kisa yo panse. Èske si Dema te yon blan gason, yon gason po jòn, li ta bèl gason? Oubyen èske nan foto ki agoch la, li t ap yon bèl gason? Men an reyalite mwen, Sanble Samuel ki pa lèd la. Kanta Dema mwen m wè son dyab Dema ye gade l nan mitan. Gade l nan mitan. Mwen menm ou pa bèl nan zye m. Ou pa bèl nan zye m tande baz. Epi misye toujou gen pwoblèm avè m lè m di l li pa yon bèl gason. Li toujou gen pwoblèm sa avè m. Ban m ba nou tande. Kounya la ou wè bo gason an mesye. M pa avè anyen pou ou ay m gentan fin kite. Kite kite nèt. Degaje w chèche yon lòt mawozo ou ay. Mwen w ap gade m la ou wè monchè ou pèdi ou pèdi yon grenn wi. Ah, Dema di m pèdi yon grenn. Si w te bon monchè. Nan menm ou t ap ye, m pa sezi pou ou non baz. Ou panse m sezi pou ou? M pa sezi pou ou. M pa pèdi w non plis. Si m vle rekipere w, m ka rekipere w. Ou konprann? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Misye fin voye ti foto yo ban mwen, li sòti pou li, pou li, pou li, kòman m te ka di sa, pou l jwe avè m. Li se yon bèl gason, M regrèt la. Pou m chèche yon mawozo. Tèlman w bèl gason. Bon, mwen, m ap avili w la menm. Tèlman w bèl gason. M ap lage tout mesaj yo pou m avili w. Hein, tèlman w bèl gason. Se ou ki te di pou m te lage foto yo, pou m mande pou w si w se yon bèl gason, ebyen ann avan. Ann avan. Ki bon sa? Bon, ou kite m, ou al afiche w a bègòm. Bègòm, men de zòrèy li fò di retwovizè machin. Al pran nèg de gòtè zòrèy li sa. Bon, bay ti blag la, on ti diri 100 pay. On ti diri 100 pay, man. Gad kòman, mesye. Bon, mwen menm, m ap gad tèt mwen m boule. M poko janm sezi konsa. Ah, Dema ou rayi m pou bègòm? Se sur ke w rayi m pou bègòm. Zòrèy bègòm te gentan kanpe. Zòrèy bègòm te gentan gen tout defo sa yo. M pral ba nou tande repons m te bay misye. Ah, m pa sezi pou ou. Ou mèt ti diri 100 pay, ou mèt bo ti blak. M renmen la ti zòrèy kanpe a. Bon, e ti zòrèy la m renmen. Lè m ap gad ti zòrèy la, m p ap teke. Ti zòrèy la. M kontan tande w tou wi, cheri a. Bon, jan nou t ap tande a la, se konsa mwen menm ak Dema t ap enjoy jou fèt Dema. Nou t ap bay blag. Nou t ap relax nou. Jan m di w lan, se frè nou ye. Se frè ak sè nou ye, nou enjoy nou nan fason pa nou, nou bay blag nou nan fason pa nou. Alò, fanatik Dema yo, rete avèk nou kounye a pou nou kite mesaj pou misye, paske misye ta renmen konnen e nan 3 foto sa yo e ki pibliye a la, kiyès ki prefere nou nan 3. Degaje nou, pale avèk atis nou, zanmi nou, e ki toujou fè kè nou kontan. Kite mesaj pou li. Mwen menm, kanta mwen menm, li gentan konnen pou mwen menm, li pa yon bèl gason. M gentan di l sa deja. Dayè li rayi mwen. Li gentan rayi mwen. E men mwen m pa vle rive pi lwen avè l nan diskisyon. Ou konnen bègòm se zanmi l. M pa vle pou l rayi mwen. E m pa vle pou l gate amitye avèk bègòm. Ok? M oblije m pran pay, m kouvri bagay la la paske m pa vle amitye l gate avè bègòm. Byenke m wè bagay la vle gate nan revè lavi, n ap rete branche pou nou wè sa k pral pase. Kite kòmantè pou Dema, di Dema èske si li te grimo, si li t ap bèl? Si li te black, si li t ap bèl? Epi tou mezanmi, e foto k nan mitan an menm Bondye papa m nan? A kisa misye sanble? Misye gon grès nan fon l. Misye nwè. Antouka, griyen dan nou avè m mes amours. Kite kòmantè pou misye. M panse misye ap parèt anba live yo, anba e videyo a, li pral gade, li pral gade kòmantè yo. Epi, swit avèk kòmantè yo, n ap jwenn mesaj misye ankò. M pa konnen si se videyo l ap fè e pou li pale avèk nou, m pa konnen si se odyo l ap kite, men kite kòmantè pou li, epi n ap tann sa misye pral di. Mes amours, nou konnen deja ke mwen renmen nou anpil e m ap travay pou m pote kè kontan pou nou, m ap travay pou mwen pote lajwa pou nou. Ou menm ki toujou gade videyo mwen yo, m p ap janm sispann di w mèsi. Lè w fin gade videyo a, pataje l pou tout fanatik Dema yo kapab bay opinyon pa yo sou foto misye a. Si l se yon bèl gason. Ou konn sa m renmen nan Dema? Dema kwè nan tèt li, Dema panse l se yon bèl gason. Men e foto nan mitan an menm? Èske de moun sa yo m ap gade a la, èske se li menm ki nan mitan? Gad dan misye. Li pral bat mwen wi timoun. Li pral di m koze wi. Kenpòt koze l di m, m ap lage yo, m ap lage yo pou nou tande. Kenpòt koze l di m. Gade misye byen pou nou wè. Depi misye di m yon bagay mal la m ap avili l. M ap lage tout odyo yo ba nou. Ay, mes amours, m te vrèman kontan e pase ti moman avè nou. Konnen ke mwen renmen nou anpil. Ke lapè Bondye bay lan rete avèk nou, akonpanye nou toutolon de vi nou. Je vous aime beaucoup. Bisous, bisous, mes amours. Mwa. Bye bye.